Bonjour, bonsoir, kote w ye a? Kòman nou ye? Kòman tout bagay ye? Non mwen se Mosny, nou konnen, mwen se realtor nan Palm Beach County. M vann nan Fort Lauderdale, m vann Miami, m vann Palm Bay. But kote m pi konsantre se nan Palm Beach County a. Se sa m fè. Jodi a m ta renmen fè ti video sa paske you know nou nan quarantine, tout moun rete lakay. Li gen 3 semèn depi m lakay mwen, m pa soti. Ka mwen yon ti jan vrèman diferan paske m gen yon pitit mwen k malad kòm m te di nou deja. So sa fè m fè anpil pridan, m pa soti, m rete lakay, m rete lakay. Pandan m rete lakay la tou, m ap konsonme anpil bagay. M konsonme anpil video. Kounye a m wè tout Ayisyen se doktè, tout Ayisyen se expert, tout Ayisyen se animatè, nou tout nèt. E sa nou fè. Dènye video k fè m gade, fè m vle fè ti video sa pou nou, se video Chichi a. M pa konnen anyen de Chichi non, but mwen menm se yon moun ki renmen sipòte fanm. Nan tout bagay m renmen sipòte fanm. Men Wendyy se yon rapper m renmen anpil, se rapper prefere mwen. Tout sa l di, yo vibe sou mwen. Tout sa li, jan l pale, li vibe sou mwen. M ta renmen di nou, m wè nan anpil nan nou menm nan atis ayisyen yo. Atis, kit nou aktè, kit nou rapper, kit nou singer, kit nou animatè, kit, depi w ap viv nan yon vi piblik, ou ta sipoze konnen sa ki rele non-disclosure. Yon bagay ki rele non-disclosure. Pou fè yon non-disclosure, bon, m ap di nou m pa yon lawyer, ok? Pou fè yon non-disclosure, ou pa bezwen ale nan yon lawyer. Ou ka ale nan yon lawyer, wi, even better. But si w pa gen lajan, ou ka fè non-disclosure a pou kont ou. Depi w al nan yon notè. Kenenpòt moun ou ye, w ap kòmanse chante, w ap kòmanse lavi w, ou sipoze gen yon non-disclosure. Non-disclosure a pwoteje w de lavi piblik ou. For example, Nice Simon, si l te gen yon non-disclosure, lè l te rele polis yo, ok, lè l te rele polis yo vin lakay li, vin pran statement li an, li menm ak mari l lan, gen anpil bagay yo pa t ap ka fè. Depi moun nan ba w non-disclosure a, gen anpil bagay moun pa ka fè. Li lè pou nou retire ti sistèm lakay nou. Ti sistèm nan, oh, moun nan p ap fè li, moun nan p ap siyen, then moun nan p ap siyen, nou pa fè biznis avè l. For example, m se youn nan fan ki pa renmen tande lavi pèsonèl atis. I don't, m pa renmen tande lavi pèsonèl yo, m pa bezwen konnen. Se e fan sa m ye. Ban m mizik, achte album mwen, epi that's it, done. But tout moun pa tankou m, gen moun ki renmen zen. Lè w gon non-disclosure, non-disclosure a pwoteje w de zen. M ta konseye Blondedy Ferdinand fè yon non-disclosure. M ta konseye tout atis kounye a fè yon non-disclosure. M tande gen yon lòt bagay, gen yon bri ki pral tonbe de Wendyy King avèk Chichi. Mwen hope Wendyy pa ri kote l ye a. Mwen hope pou Bondye lè w ap tounen, pou Bondye ba w entèlijans, kenenpòt moun, kenenpòt fi, kenenpòt moun nan te ye a, fè moun nan siyen yon non-disclosure. Pou moun nan pa ka gate brand ou. Non w se brand ou, non w se tout sa w ye. Depi yon moun gate l, that's it. Gen de lè w pa ka rekouvri l ankò. Depi yon moun gate non w, sal non w, ou pa ka rekouvri l ankò. Mwen menm, epi yon lòt bagay ankò. Nan lamou, yon moun ka di w li renmen w, li renmen w, li renmen w. Pou jan moun nan di l renmen w, epi pou moun nan ap kenbe videyo sa w fè, sa w pa t fè avè l. Kote lamou an? Li lè pou nou pwoteje tèt nou. Li lè pou nou konn sa ki rele yon kontra. Ok? Tout atis, tout moun ki vle atis, kit moun ki pa vle atis, kit animatè radyo, animatè, kenenpòt sa w ye a, chita, fè on non-disclosure. Pou l valid, chak moun ou vle siyen non-disclosure a, w ap pran on notè, notè pa chè. Kit li te chè, w ap pwoteje brand ou. W ap fè notè la avèk moun nan siyen papye epi w ap kenbe yon kopi, w ap bay moun nan yon kopi. Make it, pa ekri l nan gwo mo. Make it yon mo ki senp. Si moun nan ta pale de ou, men konsekans lan. Li vrèman enpòtan pou nou pwoteje tèt nou. Mwen sad. Li fè m, li blese kè m. On atis, se tout sa w ye, se non w, se brand ou. Depi yo gate l, yo fini. Epi Ayisyen tou, yo renmen monte w pou yo, e pa Ayisyen sèlman, se lòm. Se lòm ki konsa. Yo vle monte w pou yo jete w. Epi depi w monte, depi w desann, li vrèman di pou remonte ankò. Konnen sa k prive. Konnen sa k rele yon publicist. Konnen sa k rele yon manager. Konnen sa k rele yon asistan. Li vrèman enpòtan pou konnen sa k rele yon asistan paske depi w gen yon asistan, asistan an la pou l pwoteje w. Non-disclosure a, asistan an make sure pou li vrèman enforce, pou l chita sou entènèt la, pou l tande sa moun ap di de ou, pou l isit, epi pou gen yon lawyer ki pou lawyer a pou cease and desist, pou nou pwoteje tèt nou. M tired ap wè atis nou yo soufri konsa, li terrible. Epi moun k ap try pou yo mete biznis atis yo deyò a tou, shame on you guys. Shame on you. Se konsa m wè l, se konsa m santi l, non mwen se Mosny. Thank you.